Bonjou tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a, bonswa. Mezanmi, ann pran ti chèz ba nou, ann chita gade. Mezanmi, sa a se vrèman nèg sòt la. Ann ap swiv pou n wè sa ti dam nan ap fè, ki mwayen li kreye pou l genyen nèg la, epoutan nou pral swiv sa misye pral fè. Mezanmi, nèg sòt pa bay, pran chèz ba w, nou pral ba w plezi. An m di w, kòmsi talè m wè boug la ke fanm an. M pa ta ke fanm an anyen, fò nou al kot bòs la pa vre? Wè, oblije man. Lè fè nou ale kot bòs la, sa nou ta konsa. Gadon peyi. Pa viv byen non. Fò m al chache wè de twa zanmi m. Paske li pa fè m byen non. Lavi konsa. Pase manzè, kwaze l, kwaze manzè si. Salut, kòman w ye? Wi, bonswa, anfòm. Ça va? Wi, ça va. Ou gen ti tan pou n fè yon ti pale? M prese la, m pral kote yon zanmi m. Menm si yon minit. Pa pwoblèm. Ebyen ok, n fè yon ti pale. Wi. Konsènan, m te mande w eskiz ou poko janm ban m yon repons ki valab sou sa. M mande w eskiz pou sa k te rive avan. M di konsa, se te yon erè, se renmen m te renmen w, men ou poko janm di m anyen sou sa. Men pou mwen menm, sa pa mache nan tèt mwen pou ou. Paske lè w chwazi fè yon moun yon mal, menm nan Bib la m tande sa, yo di sa w fè sou latè, se sou latè w ap peye. Ke m te lage sa bay Bondye. Non, sa pa rele mal non. Se jis renmen m te renmen w ki fè m te reyaji konsa. Sa pa rele mal. M pa janm kwè. Ah, se, m te jis kòmsi mwen renmen w, men m te pran pòz se te pou mayo an ki fè tout aksyon sa te rive. Se wè m pa t kòman pou m te rive sou w di w sa paske m te m on jan timid. Menm tout imajinasyon m, se lage sa bay Bondye paske ou te fin fè m tout sa yo, m pa t santi m nan bòn imè, tou sa, pou m tande ni vwa w ni wè w nan lari ankò ditou. M pa wè pou ki rezon tou ou vin kanpe m sou wout mwen. Chak moun gon on dènye chans nan lavi. Ebyen chans pa w la, ret tann Bondye ba ou li, men e pa mwen, e pa nan men m w ap jwenn li. Tanpri, ban m on dènye chans. Ey, non, poze son w, ok? Tanpri, on dènye chans, on dènye chans. Ey, ey, poze w, ok madanm? Rete non, fon ti rete. Reste nan ou. Se bon? Tanpri. Bye bye. W ap twouve a Bondye. Enben ok. Désolé, madame. Désolé, madame. Désolé. Ouh, ban m fon ti repoze. Yeah. Fen. Solèy cho konsa, mwen fon ti chita. Mouchwa sa pa janm soti san li non. Ann deplase la, kote w ye a pa bon. Ok, ok. Mèt mwen pa janm ban m manti. M lanse pye m tande. Voye m bay Li pa janm di m anyen non di. M ap tann, m ap tann lè sòlda yo vin la, paske sòlda yo pa konn ban m kou rate. M pa konn sa k rete yo. M ap tann yo. Ah, oh. Bagay sa yo pou m konprann pou yo wi. Kò gran chèf la la. Oh, misye. Yo, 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 yo. Sa k gen baz? Poze freo. Sa k pase? M ka ba w jwe yon wòl pou mwen men m pa janm wè sa k pase. Awa, m bay sòlda yo di sa pou lontan wi freo. Ah, ke m kwaze a manmzèl sou wout mwen ankò. Yo, mwen ka ba w jwe yon bagay pou mwen konsa menn, ke m pako jwenn solisyon. Bon m konnen se avèk yon bon nèg mwen nan afè man. Ou pa konnen m deja man. Men ou pale m de ou serye man, men sa k pase? Si m pa t serye, yo pa t ap voye w sou do pye m monchè. Men freo, sa k pase? E jis. M gen de sòlda la, ou konnen yo p ap ban m kou rate. Ebyen, Wè ti baz laba? Kote ti baryè nwa a ye a. Ok, m gentan imajine m de ki ti baz w ap pale. Kay ki laba a, m gentan wè ki kay. Wi, se la menm manzè baze man. Wè depi ou parèt la, ou pa ka pa jwenn manzè. Pwochèn fwa m ap voye sòlda yo, baz la. Se yon bagay vit fè pou fè pou mwen freo. Paske mwen menm pa nan, ou wè m pa ka, talè la m sot kwaze mwen. Oh yo, fò n al kot patwon an, pase manzè, kwaze n kwaze manzè sèl. Fò n fè travay nou avan man. Wè, pwochèn fwa, m ap voye nèg yo, w ap wè y ap ba w sa sou de ti chèz. Anben pa gen danje menn, wè, m pral lèy la. Non, non plis, eskize m, m pa nan pale anpil. Wè la, m pa nan pale anpil. Nèg yo vin, m ap di nèg yo aksyon, papa pa ban m kou rate. Anben pa gen danje. Paske yo gentan fè yon kou deja. Pase mwen menm mwen di nèg yo m pa nan kaka avè yo. M ap vide youn atè depi yo pa ban m kou misyon sa. M konte sou ou pou m pa vin a enpo la non menn. M panse kou ba yo fini, m pa vin parèt lakay ou gade chèk. Non aprè sa tou, lè w ap vin la pa vin de men blanch. A monchè, m konn kote m ap vini. Ou konnen emisyon m fè, ou konnen m ap jere emisyon sa. M te jis pase pou m konnen èske w te la men m gentan konnen lè m ap vini m p ap vin de men blanch. M ap tcheke w. Non, m toujou poste m, menm ke w pa jwenn m nan ti baz la, w ap jwenn m nan ti baz anba. Enben pa gen danje non. Pa gen pwoblèm. Nou ka rache. Nou fin pale. Non map jere, map jere lèt mwen. Solda pase solda m yo pap banm kou rate. Solid, solid. Ya. Ok. Solda m yo, solda m yo blomen. Solda m yo fè patwon an vin kote m. Patwon an vin derespekte m. Wè, m ap wè, m pap nan jwèt a solda yo menm. Bye bye guys. Yo, talè a tout bèt te ka fèt, m pase m wè fanm ak misye. Mesye, pa gen bagay sa, depi m ba nou jere misyon, se jere misyon an ba mwen mesye. Men talè a misye te ki fanm an? Ba wè, li vin kote m talè a la, li di m epa m pa regle misyon. Ben talè a nou fèk pase la nou wè la fanm nan, nou pa rive fè anyen. Mesye, m pa konnen sa non, pase depi nou wè m ba nou regle yon misyon se jere l. Kit nou wè la patwon pase patwon vin kote m la, e misyon li di pou nou ap regle. Ben ok bò sa pa gen pwoblèm nan jere sa ye. Anben ok, nou kwaze fanm nan tou sèl sa. Vide manzè atè. Men ki kote manzè baze menm? Wè manzè baze la, wap wè, nan yon baryè nwa. Nan yon baryè nwa e la baz manzè, nan yon baryè nwa la. Wap wè. Ben ok. Ou konn mezon an deja. Deja. Wè. Gade sa oh, manzè mouri lontan. Pa gen pwoblèm. Pase m konte sou nou wi ti mesye. Wè men map toujou chita nan baz mwen. Map tann nou wi. Sa va yon frè. Sa ki la. Kòmsi to pa konn fanm pase la pou mwen. Ah ouais, mwen pa Wè, sa la, sa pa koute kout kote. Twa chaple vit fè la. A nou ki di sa la, twa chaple vit fè. E ki moun zòt ye pou di nou pa rete la? Sa To pale chape ou pa? Oh, nèg a.